Nou konnen Baltimore se yon ekip lontan, de tanperaman. Paske nou piti, nou grandi ladan l. Men nou te atann ke t ap gen kòmsi yon espektak, se pa sa nou t ap jwenn kòmsi avan match la. Nou konn Baltimore pa janm gen jwè kòmsi ki lach ladan l. Men se premye fwa Baltimore genyen, m panse m ka di sa, m t ap fè sa nan kad de janm, se premye fwa m panse Baltimore genyen gen jan de jwè sa yo ladan l. Jwè kòmsi ki pa ka kanpe kòmsi pou goumen sou teren, ki plis kanpe sou pale, fè bri. Men nou menm nou te prepare nou davantaj paske nou konnen Baltimore se fò ekip konsa l ye, se yon ekip ki toujou prè a nenpòt bagay pou goumen, pou tout bagay pou pran viktwa. Men jodi a nou fè viktwa, m panse sa enpòtan pou mwen tou nan karyè m malgre se yon sèl viktwa. Avan match nou te wè yon Cannavaro ki te trè move, e di nou non sa k te pase. Wi, sa k te pase se paske m pa t atann, jan m te di talè, m pa t atann avèk sa. E mwen, antanke lakay mwen tou, m pa ka vini pou nèg yo, antanke ansyen jwè ki pa ti ki grandi nan ekip la, m ap pran jan de imaj sa yo pou lè pou tout jan de bagay sa yo. Avrèdi, e pa kritike m ap kritike sa non, men ou konnen, tout bagay gen yon tan, tout bagay ap pase, tout bagay ap vini. Menm jan tout bagay prale, tout bagay ap vini. Ane ap chanje, ane ap vini. Men, m gen lenpresyon gen de moun ki fè sa avan match Baltimore a, se pa moun Senmak yo ye. Se pa moun Senmak yo ye. Se moun kòmsi yo chèche vini pou fè yon seri de bagay pou pwovoke nèg yo avan match la. Avan match la, m di nèg yo se jwe pou yo jwe, sou teren pou yo kanpe pou yo genyen pou yo jwe foutbòl. E sa fè lontan wi Violette pa rive nan stad sa a, pral fè final. Kòman nou pral antame final lan devan ekip Akayè a? Wi, sa fè lontan Violette pa rive nan stad sa a e se yon fyète li ye pou nou. E tout moun kontan, tout fanmi Violette la kontan viktwa sa. Paske Violette gen lontan li pa jwe chanpyona a, pa fè pleyòf, pa fè final nan fòma andidan chanpyona. Men kanmenm se foutbòl, n ap kontinye travay, n ap goumen epi pou nou kontinye ti ane sa. Cannavaro pa konte vin bay ti rès la lakay li? Nou gen tout fanmi, manman, zanmi tout ap ankouraje m pou m tounen lakay men n ap panse a sa. Cannavaro, pwochen match ou se avèk Akayè wi la. Wi, pwochen match se avèk Akayè. Nou te atann avèk sa tou paske nou konnen ekip Akayè se yon ekip vrèman ki an konfyans e k ap jwe konn Gataf tou. Nou konnen an Ayiti lè yon ekip an konfyans, ou konn sa sa vle di lè yon ekip an konfyans. Ou konprann, yo travay pou yo la, nou menm tou nou pral travay pou nou fè nou menm pou nou se pa Bon retour Cannavaro. Mèsi.